kondane, m te ka di, a lanmò, a mouri. Se sa k fè nou menm ki gen plizoumwen yon kapasite pou nou sonje, paske gen yon gè, se yon gè de memwa, e y ap ansenye nou loubli. Gen seri de moun nou pa ka bliye yo nan sosyete a. Yon pèsonaj tankou Vladimir Legagneur, ki se te yon fotojounalis ki te trè djougan, ki te gen anpil foug, nou pa ka bliye Vladimir Legagneur. Jodi a, se 14 mas 2021. Vladimir Legagneur pati al fè yon repòtaj nan yon katye popilè ki se tout moun konnen ki se Gran Ravin jiska depi 14 mas 2018 jiska prezan li pa janm retounen. Nou menm nou enkyè. Nou enkyè e enkyetid nou an se sa ki pouse nou fè ak de memwa sa a nan memwa Vladimir Legagneur. Paske non sèlman se te yon kamarad e nou te konn travay ansanm e se yon nèg ki inisye m tou nan al kouvri manifestasyon. Paske mwen menm m te toujou konn ap kouvri aktivite kiltirèl anndan peyi a. Vladimir Legagneur di non, li pa gen sèlman aktivite kiltirèl anndan peyi a, genyen moun ki sou beton an. Se sa k fè e nou monte yon kolektif ki rele kolektif 50 milimèt e se yon kolektif fotojounalis paske nou konnen ki pwa foto jwe nan yon sosyete. Sa vle di fotografi a se yon zouti ki ka eveye konsyans yon pèp. E Vladimir se te nan demach sa a Vladimir te ye. Se pa yon fotograf oubyen se pa yon fotojounalis ki te la, ki t ap amize lagalri, men se yon fotojounalis kritik. Se yon nèg ki te pran pozisyon, se yon nèg ki te wè, pou m di w, zouti k nan men l lan, kamera se yon zam li ye, ki ka denonse sa yo rele enjistis sosyal, e misye te nan tout katye popilè, al dèyè enfòmasyon pou bay, pou m di w, popilasyon an. E se nan lojik sa a ke disparisyon e Vladimir Legagneur fèt. Nou menm, nou kanpe kolektif la, nou di non, nou pa ka bliye Vladimir Legagneur, e nou menm kreye yon pri fotojounalis ki rele pri Vladimir Legagneur. Sa vle di gen bagay se nou ki pou fè yo. Gen bagay nou pa bezwen tann leta. Paske jiska prezan pa gon maison de la photographie an Ayiti. Jiska prezan pa gon sinema ki, m te ka di ki ouvri la nan peyi a. Rex fèmen, tout sinema yo fèmen. E lè w konprann ki wòl imaj jwe nan yon sosyete, enben se sa k fè nou menm nou di, nou kanpe kòm en sèl òm, nou di nou pa ka bliye Vladimir Legagneur, se yon nèg ki te nan odyovizyèl, se yon nèg ki te nan imaj, nou di n ap rann misye yon omaj ke l merite. E se sa k fè nou kanpe kolektif la e pou nou rann li, wi, vivan. E se yon nèg nou p ap janm bliye, se sa k fè sa. Deja laprès e laprès an liy ki prezan ansanm avèk nou e nan bèl aktivite sa. Donk nou konnen jodi an deja fè 3 lane depi Vladjimir Legagneur li disparèt e menm yon tès ADN ke yo te gen pou yo fè jiska prezan e anndan dcpj, yo pa janm fè, nou pa janm jwenn rezilta tès lan. Yon tès ADN ki dire 3 zan. Donk e se nan objektif sa nou di jounen jodi a nou pa ka kite jou sa pase, nou menm ki se jounalis konsyan, nou menm ki se santinèl, nou pa ka kite jou sa pase san ke nou pa fè yon bagay, san ke nou pa onore memwa Vladjimir, e ki t ap fè yon travay ki nòb nan sosyete an, ki ou ka chita lakay ou, l al pote enfòmasyon ba ou, l al pote imaj lan pou ou. E Vladjimir se youn nan nèg ki t ap fè yon travay, sitou anndan geto yo, pou l montre kòman reyalite a ye anndan geto yo. E nou ka wè sa, Vladjimir se, dènye repòtaj Vladjimir Legagneur fè, se sou albòm Kebert Bassy an, kote ke se yon albòm ki rele, kote ke anndan albòm sa, se yon albòm ki pale de lekòl nou genyen yo, ki mòd lekòl yo ye. Donk, misye li menm li te gen yon rega kritik ki fè misye ale la pou l te ka avanse avèk ide yo, sa k rele, pale de imaj sitou. Donk, jan kamarad Fortuné sot di l lan, nou konnen nan peyi an pa genyen, pa menm genyen yon, pa menm genyen yon, sa n ta ka rele yon espas ke leta fè pou nou ta di bon, nou gen, yo kite memwa yo la. Tankou de espas kote ke jèn yo te ka al gade, yo di bon, sa e bagay ki te pase de tèl ane, de tèl ane, yo fè yo mete yo la. Donk, nou monte kolektif la se nan ide sa a. Nan ide pou n di Vladjimir Legagneur li pa mouri, l ap viv anndan nou, l ap viv ansanm avèk nou. E nou rekonèt travay Vladjimir Legagneur t ap fè nan sosyete a. E se sa k fè nou bay pri a pote non pri Vladjimir Legagneur. E ide a byen ke se te kamarad Edrice, ou konnen, ki viv avèk Vladjimir. E misye se menm, misye te, se youn nan moun, madanm misye te di, a, Edrice pran Vlad nan men l. Paske nèg yo konn depi 8 è 30 y ansanm pou 9 è, pou 9 è de laprèmidi. Wi, egzakteman, de 9 è nan aswè. Donk, nou menm ki konsyan, nou di bon, nou pa ka kite jou sa pase. Fòk nou fè yon bagay pou memwa, nan memwa konfrè la. Ki mesaj mwen ka voye? M ap voye yon senpati bay paran polisye yo ki tonbe nan kad operasyon ki sot fèt nan Vilaj de Dye a. Kisa n ap di? N ap di bon, n ap di sosyete an, pran leson e aprann, konprann e konnen tou. Ki moun pou yo gen rega sou yo? Ki moun ki moun pa yo? Kiyès ki vrèsanblab yo, moun ki sanble ak yo? E m ap di sosyete nou an tou, fòk lè y ap fè yon chwa, pou yo fè yon analiz de chwa y ap fè a, pou nou pa toujou tonbe nan menm sa n ye la, pou nou pa toujou nan rekòmanse. Mèsi.